Jèn gason k nan katye popilè yo. Tande byen wi peyi a. Depi n kwaze yon pwotestan k ap koupe yon pye mapou, ki di non kafou, ki di se dyab pye bwa ye, kale l sou konsyans mwen. E talè a m sot di sa nan yon emisyon m t al fè. Yo mande m kisa legliz ka fè pou ede peyi a chanje. Tande byen sa m ap di a. M di si ta gen yon gouvèneman k ap moute serye, mande pou yo fèmen legliz pou 5 an. Exact le garçon! Anpil nèg la t ap gentan fè pè. Si levanjil n ap preche la te pratik, ou pa t ap bezwen pastè lè w posede pa yon demon. Tande byen wi peyi a. Si bib ki lan men nou an te pratike lapawòl, se pa tewori sèlman, ou pa t ap bezwen fòk pastè la pou chase yon demon. Si w pran nan pwazon, ou pa dwe mouri. Non, jamè. Fòk nou pratike lapawòl. Aprann jèn fi yo, se pa moutre yo moutre nou mare tèt. Yo moutre nou kòman pou nou mare tèt nou legliz, mache a jip long sou nou, ou se Jezi, ou sen, depi w nan Kris ou sen. Men m ap konnen, m konnen, m ap di nou yon bagay. Pwotestan ou wè k pran pòz pi sen la, k ap ranpli tout tan an an dirèk, ou ka bouzen tou. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Moun ou wè k ap ranpli tout tan an, wa rizèz tou. Ou ka konn pale moun mal tou. Ou ka tripòt tou. Ou ka fèzè tou. Ou ka gen tou nan manch tou. Pwoblèm yo milti. Tout ranpli w tande yo manti fake sou blòf moun ki gen Jezi a ou pa bezwen ap fè moun wè wap ranpli. Tout jounen w anba laplenitid, w anba onksyon, depi yo pale avè w.